Depi w pa pè travay, w ap rive kanmenm. Se travay pou nou travay, pou nou pa regrèt lè ke nou vin granmoun. La a, mwen nan restoran pou kò m, m pral fè manje, nou wè chodyè m yo byen bèl, an nou vini. Pou nou swiv tout manje ke m pral fè nan restoran sa pou kò m. Mezanmi, dèfwa m konn ap poze tèt mwen kesyon, èske m gon lòt moun avè m k ap ede m? Paske franchman, mwen wè tout manje m ap fè pou kò m, hey, bagay sa yo twòp. E sa se yon diri djondjon. Bon, dayè, nou wè, se pa manti, nou wè se mwen menm sèlman ki nan restoran. Kidonk, n ap wè tout manje ke m fè pou kò m. La, m ap fè yon bon ti legim la, pase vyann mwen la, ok, mete vyann mwen nan pat tomat pou l pran koulè. Mezanmi, mwen tèlman sezi, mwen m pa ka jwenn moun pou m mete nan restoran sa, pou fè yon bon ti manje pou mwen, paske depi w wè se mwen ki fè manje nan Bèl Atis Resto, tout kliyan yo kontan. Kliyan yo toujou ap rele felisite manje a bon. Otomatikman ke m mete yon lòt moun pou fè manje pou mwen, bon la toujou gen anpil konplenn, yon pakèt pale anpil, mwen jis pa ka konprann bagay sa. Antouka, restoran se pou mwen li ye, se mwen pou jere l, m ap jere l jan m kapab. Men sèlman li pa fasil. Lè m di nou l pa fasil, li pa fasil. Gade tout manje ke m fè pou kò m. Franchman, si yon moun ta di nou, nou pa t ap kwè. Men mwen menm, kòm se mwen ki fini avèk videyo a, nou kwè ke se mwen ki fè l. Wi, se mwen ki fè tout manje sa yo. Mwen sèl. Antouka, ou menm ki ta bezwen plis enfòmasyon de restoran an, rele nan 561 827 62 96. Bye y'all.